an danje, arestasyon anplwaye imigrasyon Miragwàn nan mawon, biwo fème, gwo kadna, dife limen tou wouj, komisè Jean Ernest Muscadin pote presizyon, rale yon chèz m pote l pou ou anndan emisyon sa a. Yon lòt bò bòn nouvèl, plizyè cha blende debake nan baz prezime gwo koure Ti Makak, bri kouri kòmkwa towo al ta pran bal, bagay la tèlman rèd, polisye yo la lage 2 gidon pou ta depoze lapat sou prezime gwo koure sa a depi kèlke tan k ap simen latwoublay nan Laboul 12. Kòman sa l ye? M pote detay pou ou. Yon lòt bò, nan Monwi, gwo rèl, prezime gwo koure touye yon avoka, yo met dife sou li nan kad batay pou koze tè ki deja lakoz plizyè moun fè vwèl. Èd, polisye yo la a lage 2 gidon pou ta depoze lapat sou prezime gwo koure sa a depi kèlke tan k ap simen latwoublay nan Laboul 12. Kòman sa l ye? M pote detay pou ou. Yon lòt bò, nan Monwi, gwo rèl, prezime gwo koure touye yon avoka, yo met dife sou li nan kad batay pou koze tè ki deja lakoz plizyè moun fè vwèl. Komisè Jean Ernest Muscadin an danje, se pa de menas ke towo l ap resevwa lefè ke l deside mete lòd nan jiridiksyon l lan. Anpil anplwaye nan imigrasyon mawon, paske lapolis lage koukouwouj dèyè yo, plizyè anplwaye fè konnen ke se 10, 15 mil dola ke y ap pran nan men moun sèlman pou yo mete yo nan lakou a pou al fè yon paspò. Gen moun ki gen semèn depi ke y ap dòmi nan lakou a, deyò a, k pa menm kapab rive rantre anndan, m pa menm bezwen di w pou ta al depoze, pou ta rive fè paspò. Mes chers amis, komisè Muscadin, malgre menas, bay polisye yo otorite depoze lapat sou tout anplwaye, olye yo bay sèvis, k ap fè rakèt anndan. Pour cela, plizyè anplwaye lage nan mawon, komisè di depi l kwaze avèk yo, l ap arete yo. Anpil ap fè komisè la menas nan telefòn, kòmkwa y ap touye l, kòmkwa se ta manje ke l ap retire nan bouch yo, mes chers amis, dife limen tou wouj nan Miragwàn akoz koze paspò sa. Pou komisè la, premye arive ta sipoze premye sèvi, se pa konsa ke l, jan l te gentan denonse l deja. Kèlkeswa anplwaye a konvèti tèt li an ajans, donk fòk ou gen 20 mil goud, 15 mil goud pou yo ba w sèvis. Komisè Muscadin pote tout detay e m pral envite w gade kòman sa l ye, bagay la konplike nan Miragwàn akoz koze paspò, pwogram imanitè Joe Biden sa a lage moun nan gwo kouri, fòk ou ta gen gwo moun dèyè w sèlman pou gon paspò, komisè la di sa pa ka fèt konsa tout otan ke la li genyen kontwòl sitiyasyon. Rale yon chèz, komisè la pote plis detay, m pral envite w gade l tande l anndan emisyon sa a, men peyi a frajil mesye. Ayisyen renmen mache nwa wi. Se yon okazyon n ap tann sèlman. On pen te konn vann 5 goud pou n vann li 25 goud wi anpil nan nou. Moun ap dòmi, lougawou ap jwe kibòd nan zòtèy pye w. Semèn, 15 jou, ou pa ka menm rantre anndan lakou a. Epi moun ap fè moun abi, pran kòb ki te ka fè 3 paspò nan men yon sèl moun. Rale yon chèz m pral envite w gade. Lòt bò mes chers amis, sanble gon bòn nouvèl k ap download la a. Kontrèman ak rimè k ap fè konnen ke Ti Makak li ta pran bal, towo a l pa pran bal, towo a bay apèl videyo, prèske montre tout kò l nèt pou l pwouve ke li pa pran bal. Plizyè cha blende nan kad yon operasyon gason pa kanpe selon enfòmasyon ke m genyen de yon sous polisyè ke m pa oblije bay twòp detay mes chers amis, menm jan n sonje peryòd kote ke lapolis t ap pouchase prezime gwo koure 400 dyaspora kòlèg te tonbe e si se pat gwo koure ak kostim nan politik ki te fè polisye yo fon kanpe nan kad operasyon sa a pa t ap gen lanmò 100 jou jounen jodi a la. Nan menm sans sa a, aprè ke 3 polisye fin tonbe nan kad gètapan oubyen pyèj sa a ke prezime gwo koure Ti Makak te tann pou yo, polisye yo mwens pase 24 è de tan touye nenpòt 10 pou prezime gwo koure Ti Makak, sa l p ap kanpe la a, operasyon gason pa kanpe, menm tan Ti Makak pa menm genyen pou l reflechi kibò l ap fè, kisa l ap fè, èske l ap lage pye l, lapolis la a miltipliye aso yo la nan kò prezime gwo koure sa a pou wè si yo ta kapab met fen ak towo sa yo kèlke tan la a, non sèlman nou batay avèk Toto, men depi se moun ki pase nan zòn Laboul 12. Pafwa nèg yo tou boule w ak tout machin nan, ou mèt pa nan anyen. Ou se malere k ap chèche lavi, yo pran jounalis, yo pran medsen, yo pran machann kann, pa gen yon moun ki epanye ak towo sa a depi se zòn Galèt la ke w ap pran. Èske lapolis pral rive depoze lapat sou misye? Èske pral gen gwo ponyèt an politik ki pral rele la, ki pral di bay vag ak operasyon sa yo? Nou pa konnen, men lapolis la a, lage koukouwouj pou wè si yo kapab fini ak prezime gwo koure sa depi kèlke tan la a, k ap rann moun lavi enposib nan Laboul 12. Si yo ta pran l, si l ta pran bal, fè m konfyans, m ap vin ak m lanmou an, m ap vin kenbe w enfòme. Epi wi, avan menm ke m ba w gade, ke m ba ou tande, nan Monwi, gwo dram mes chers amis, Bagay la rèd. Deja, yon batay pou kesyon tè ki koute lavi ak plizyè moun, prezime gwo koure la, ke yo pa rive idantifye, touye mèt André Charleus, ki se avoka fanmi nan lokalite Pyatr, jan m di w deja, nan kad yon konfli tèryen kote ke plizyè moun mouri e sesi de fason dwòl, mes chers amis. Nèg yo fin touye mèt la, se non sèlman avoka men son spesyalis nan kesyon edikasyon aprè yo boule l nan zòn Delije nan Monwi sa l pase mes chers amis. Plizyè òganizasyon men tou etidyan ki nan pwogram metriz a linivèsite Nisaj Sajè yo denonse disparisyon avoka sa a k t on moun serye ki t ap travay pou byennèt popilasyon an ki t ap defann yon fanmi ki gen papye tè yo nan men yo ke lòt moun vle pran. Bagay la dwòl wi mes chers amis. Èske nou konprann kòman yon peyi ap fonksyone? Kote sa yo ki yon ti jan, pa pral di rekile, men pa gen prezans polisyè. E pa kounya non batay sa la pou kesyon tè. Kounya paske nèg al se avoka ap defann yon fanmi, prezime gwo koure chwazi touye l. Jis paske l di tè sa se pou fanmi m etc. Olye pou nou pran wout dyalòg, hein, nou plis kwè nan koupe tèt, boule kay. E konsa di a, e pa kounya non, ou pa janm wè lapolis fon entèvansyon. Pou lajistis fouye bouch, tande pati yo, etc. Gade dokiman yo vrè. Bon, gen moun k ap kontinye mouri nan dosye sa la. Gade si fanmi misye di bon mwen fè bagay la tou paske pa gen lapolis, pa gen dwa, etc. Men nan kisa yon peyi tonbe mes chers amis? Humm yon avoka, yon spesyalis an edikasyon ki te ka pati kite peyi a, ki te chwazi ret la pou sèvi peyi l men rezilta humm. M ap pale de jungle, m di sa deja. Lè w ap pale de jungle, gen yon rapò de fòs deja ki egziste. Bagay la grav wi. Kesyon sa yo di de komisè Guy a, a 100 pou 100 komisè Muscadin di se pa vre. Komisè Guy pa yon raketè, li pa yon brasè, li pa yon nèg ki nan bras, li nan dil ak pèsonn. Komisè Guy pa al kanpe anndan imigrasyon. Se mwen menm, chèf pakè Miragwàn nan, ki dezinye li pou ranplase m andedan imigrasyon. Avèk sa, pou fasilite moun ki pa gen moun yo. Moun ki pa genyen swa delegasyon, moun ki pa genyen swa lameri, moun ki pa genyen swa yon ansyen depite, yon ansyen senatè ki pou antre nan nan. Paske jodi a la, nèg yo ap pran 10 a 15 mil dola ayisyen nan men moun pou fè paspò. Mwen bay Guy prensip la, mwen di Guy, CG Guy, premye rive, premye rantre, premye sèvi, premye sòti. Se sou 4 prensip sa yo pou n aji. Sela enplik ke komisè ki pa yon raketè, li pa yon brasè, se mwen ki voye l anndan imigrasyon an de fason ke pou l kapab al fasilite moun ki pa gen moun yo al fè paspò. Donk direktè imigrasyon an podyab, misye nayif de sa k ap fèt yo. E komisè, direktè imigrasyon an pa gen moun k ap pran lajan yo ap pote ba li. Li pa nan rakèt, li pa nan bras. Jodi a la nou pa ka mande revoke l. Mwen menm, san te kache, si misye te nan bras, m pa t ap pè di l. E si l te nan bras, m t ap arete l deja. M pa gen okenn plent pou direktè imigrasyon an. M pa gen pèsonn moun ki denonse l. Men sof ke mwen gen de anplwaye andedan imigrasyon an, mwen met manda dèyè nèg yo paske gen de moun ki vin nan kare m nan ki di m yo pran 15, 20 mil dola ayisyen nan men yo. Donk tout nèg sa yo an kaval. E m di nèg sa yo m ap arete yo kèlkeswa kote m kwaze yo. Menm si w wè m pa met manda dèyè yo, men m nan lari a m ap chache yo. M ap kwaze yo, m ap arete yo paske mwen di non. Nèg sa yo, yo fè twòp. La kesyon 10 pou yo, 0 pou pèp la, mwen menm jodi a la mwen di non. M ap debake nan imigrasyon tankou mangous. M ap mare yo tankou krab. E an se ki a trè avèk manda k dèyè anplwaye imigrasyon an yo, pou fasilite popilasyon an fè paspò, gen yon manda n ap oblije antre. Men fòk direktè a pran responsablite l pou ke anplwaye imigrasyon yo, yo pa kite biwo yo chak jou, de tanzantan, sot deyò al pran 15, 20 moun pa yo. Se sa k ap kraze bagay la. Se sa m pa vle. Tanzantan nèg yo sot deyò a, yo pran 10, 15 moun. Donk, jwèt se pou lapolis li ye. Polisye yo, m ban delegasyon de pouvwa. Kèlkeswa anplwaye imigrasyon ki kite biwo l, ki sot deyò, ki antre ak 4, 5 moun, arete anplwaye sa a. Pote l ban mwen la a. San manda? Yo pa bezwen manda. E mwen k bay delegasyon de pouvwa pou sa. Paske gen flagrans nan vakabondaj ke y ap fè a. De se fè ke, yon nèg pa bezwen vin di m ou se otorite, ou se ansyen otorite, chak jou ou debake nan imigrasyon, ou vin, ou gen 5, 10, 15, 20 moun ou vin fè pase. paske w se otorite. M pa konn si se lajan otorite sa a pran nan men yo, sa fè k te gade yo. Men sof ke m bay polisye yo delegasyon de pouvwa. Polisye yo gen pou devwa akonpanye komisè Guy, kanpe devan imigrasyon an, fasilite premye vini, premye rantre. Lè se ou menm ki se anplwaye imigrasyon, ou debake deyò a ou pran 5 moun pa w rantre. Polisye a li menm ki gen ti zanmi l, ki gen ti mennaj li deyò a, l ap pran l tou nan li. Lè sa w pa ka di polisye a anyen. E la dezòd la ye. Donk, anplwaye imigrasyon ap rantre moun pa yo. Yo menm ki plas pou bay egzanp lan, yo pa bay egzanp lan. Polisye yo ap rantre moun pa yo tou. E gen 4 manda ki deyò. Gen 4 manda ki deyò, nou pa bezwen pè. Se pa manda a pou pè, se Muscadin pou yo pè. Manda yo ka toujou deyò, yo pa egzekite. Men mwen menm m ap kwaze yo, m ap arete yo. Si yo pa retrakte. Si yo chwazi vin travay pou popilasyon an, yo chwazi pa rantre nan bras, pa nan fè dil, pa nan pran lajan, pa nan fè konpwomi, pa nan fè konpwomisyon, pa nan fè favoritis, menm si manda deyò, yo kapab toujou vin travay. M p ap arete yo. Si direktè imigrasyon an te nan rakèt, lè konsa m te mare l lontan. E m pa t ap pè mare l, e lè m t ap mare l, ansyen depite ki te mete l la pa t ap ka vin devan m. Ansyen senatè ki te mete l la pa t ap kapab vin devan m. Direktè imigrasyon an se yon nèg, e m kapab di w ki diy de fwa li. Menm si misye te antre nan sistèm nan pa dè kowonpi. Dè kowonpi ki te mete misye nan sistèm nan. Men direktè imigrasyon an pa kowonpi. Li pa yon brasè, li pa yon raketè, se yon nèg m kapab fè kredi e konfyans. Sa m di l e devan l e dèyè l. Yon nèg madanm li akouche, le menm jou ke madanm nèg la akouche wi, ou wè l chwazi vin travay misye. Donk jodi a la m pa vle pèsonn detwi misye, m pa vle pèsonn nèg detwi komisè Guy. E si komisè Guy te nan rakèt, li te nan bras, m pa t ap voye l nan imigrasyon. La kesyon m tande gen yon otèl nan vil la la, otèl Petit Chez Swash, e la m tande nèg yo chita y ap fè lis yo a, m mande pou sa fini. Fòk pa gen kesyon lis la. Nan lis la yo mete ti mennaj yo, ti madanm yo, fanm, moun ki ap kouche, moun ki touche lajan nan men yo. E sa k genyen nan kesyon lis la. Sa fè pèp la pa jwenn. Komisè, èske w jwenn? Fòk, talè, fòk kesyon kat la fini tou. Paske kat la bay depi dan la sware. Nèg yo di yo fè 154, lè w gade nan kat la yo jwenn nenpòt 5 nimewo 5, yo jwenn nenpòt 8 nimewo 10. Sela enplike se bras, se dil, se bras k ap fèt. Prensip la se premye vini, premye rantre, premye sèvi, premye sòti. E konsa pou l ye. Si l pa ka konsa, tout moun ap fè zewo. Dakò avèk ou. Men gon bagay fò w konprann. Si imigrasyon ka fè 150 moun, ke 150 moun sa a pase. Direktè imigrasyon an gen yon zanmi l, li ka toujou fè l pase. Delege depatmantal la ka gen yon grenn zanmi li ka fè l pase. Men se pa chak jou pou delege a gen yon moun. Se pa chak jou pou direktè imigrasyon an gen yon moun. Kòman pou raketè yo? Raketè yo, m ap arete yo. E se si m ap debake nan imigrasyon, m ap pran yo tankou mangous. Jan w wè mangous la pran animal la, e konsa m ap pran yo mwen menm. Temwanyaj sa a m gen chak jou la a. Anpil dat, gen medam ki menm arive di m, CG, men m te oblije paske m te bezwen fè paspò a. Bagay sa fè m mal. E moun sa yo la aktyèlman nan imigrasyon. M ap arete yo. M ap arete yo. Èske moun sa yo pase jiska prezan? Wi, wi, moun sa yo pase. Gen plent fòmèl ki te pase? Wi, gen denonsasyon. Gen denonsasyon, gen plent. E moun sa yo se moun k ap travay andedan imigrasyon. Andedan imigrasyon, raketè, brasè yo. Donk, ti mesye raketè yo, mesye kanpe lwen biwo imigrasyon an. Menm deyò a m pa dekwazè. Komisè Guy gen pou devwa, lè l wè nèg sa yo, rele m. Lapolis gen pou devwa, lè l wè nèg sa yo, minote nèg yo, pote ban mwen la. La kesyon yon nèg ou di m, ou se anplwaye kèlkeswa enstitisyon nan depatman an, w ap rantre ak 4, 5, 6 moun pa w la, lapolis gen pou devwa bloke moun sa yo. Si lapolis pa vle bloke yo, lapolis gen pou rele m pou di m, CG, entèl, entèl, swadizan tèl otorite fèk antre la ap di moun. M ap rantre anndan an, m ap met moun sa yo deyò, m ap arete otorite sa. Sa se kòlè popilasyon an, e granpapa m te toujou di m gen 2 bagay pou evite nan lavi a, se kòlè Bondye ak kòlè popilasyon an. Donk sa vle di ke kòlè popilasyon fòk nèg yo evite l. E pou pa gen sa k fèt la la, fòk imigrasyon bay sèvis. Yon moun ki vin la k fè 3 mwa, k fè 6 mwa, yon moun ki gen nenpòt 6 semèn depi l ap mache nan imigrasyon, li pako janm kapab fè yon paspò, si jodi a l fache, l take baryè a, e m pa pou yo arete l. Wi, li pa gen dwa fèmen baryè a. Men si l take baryè a, m pa pou arete l. Bon, li ka toujou pote akizasyon kont yon moun, men sof ke sa k fèt la, se kòlè popilasyon an ke l ye. Se pa t kòlè yon grenn moun ke l te ye. Si se te yon grenn moun, nenpòt sa m ta arete l. Se popilasyon an ki te fèmen l. Dayè, pou m ba l yon bagay, yon grenn moun pa t ap ka fèmen l si popilasyon an pa t vle. Donk, jodi a la, m pa gen akizasyon m pral pote kont pèsonn. Donk, e si nèg yo pa kontinye, si nèg yo kontinye nan deriv sa yo y ap fè a, popilasyon an li menm, m ap kanpe, m ap gade l k ap aji. Lè m di m ap kanpe l k ap aji a, si yo vle konprann, y a konprann. Di kote de Sen Michèl maten an, gen yon nèg ki t ap bay presyon anba a, misye di moun yo te gen zam, e se yon travayè machin li ye, bon, m fini pa arete misye, men sof ke m pa t jwenn zam nan sou li. M pa t jwenn zam nan sou misye, aktyèlman la misye nan komisarya Sen Michèl la. E m ap gen pou m tande misye nan jou k ap vini yo. Si w te jwenn zam sou li? Se yon lòt, e t ap yon lòt bagay. Paske pa gen lavi pou nèg k ap detwi lavi yo. Donk m pa garanti okenn nèg k ap detwi lavi yo lavi. Se sa k fè mwen menm, pou m kenbe lari a tay, mwen mete komisè Guy kòm nèg entèg pou kanpe nan imigrasyon. M chwazi kanpe nan lari a. M pito pa dòmi, pa benyen, pa manje pou m fè batay la nèg yo. Paske plan nèg yo, se pou kraze peyi a. E depatman pa m nan, yo p ap kapab mete l. Y ap toujou, se sa k fè m toujou prezan nan lari a de fason pou m ka rann nèg yo absan.